Bonjou, bonswa, zanmi Enfo Vwayay TV yo, kòman nou ye? N ap salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Nou pap bliye di byenvini a tout nouvo abòne nou yo, e ou menm ki apèn rive sou chanèl la, byenvini osi. Ebyen sa n ap mande w pou fè, abòne avèk chanèl la, epi bay yon like, epi pataje videyo a pou plis zanmi kapab rive enfòme de tout enfòmasyon n ap pataje ansanm avè w sou chanèl sa. Ebyen, nou vin fè yon ti pale ansanm avè w maten an sou natiralizasyon brezilyen. Se sou sa nou vin fè yon ti pale ansanm avè w sou chanèl la. Ebyen, se sa k fè n ap mande w, premye sa pou w fè ou menm ki apèn rive, pa bliye abòne avèk chanèl la. Epi lè w abòne avèk chanèl la, ebyen chak videyo nou poste, YouTube ap notifike ou ke gen yon nouvo enfòmasyon sou chanèl la pou w kapab ale asiste. Ebyen, kisa Kòman yon moun kapab natiralize brezilyen? Konbyen tan pou w genyen Brezil pou w kapab natiralize brezilyen? Oubyen, èske timoun piti tou natiralize brezilyen? Ebyen, se enfòmasyon sa a nou vin detaye ansanm avè w zanmi m. N ap envite w pran ti chèz ba ou, chita ansanm avèk nou pou nou kapab pale ansanm avè w de natiralizasyon brezilyen. Ebyen, sa n ap di w an gwo. Ebyen sa nap diw an gwo ebyen ou menm ki rive Brezil ki genyen 4 tran Brezil ebyen ou kapab kòmanse antre nan pwosesis natiralizasyon ebyen ou menm tou ki genyen yon timoun ki rantre isit Brezil men ki pat ankò genyen 10 an ebyen timoun sa li kapab ou kapab antre nan pwosesis natiralizasyon pou li ebyen genyen 3 tip de natiralizasyon isi Brezil. Genyen natiralizasyon tanporè, genyen natiralizasyon òdinè, genyen natiralizasyon estrawodinè. Natiralizasyon estrawodinè a, se sa ki definitiv la. Natiralizasyon òdinè a, se pou ou menm ki adilt, ki kapab genyen 4 an depi ou antre sou tèritwa brezilyen an, ebyen ou kapab kòmanse antre nan pwosesis natiralizasyon. Lè ou pral fè natiralizasyon lan, w ap klike sou natiralizasyon òdinè. E natiralizasyon tanporè a, se pou timoun ki rantre isi Brezil, men lè yo te antre sou tè a, yo pa t ankò genyen 10 an, ebyen yo vin konplete 10 an nan tè a. Ebyen timoun sa a, depi li genyen 1 an nan tè a, li ou kapab fè pwosesis natiralizasyon pou li. Ebyen sa m ap moutre w sou ekran la a. Ebyen sa se pwosesis sa ke mwen menm mwen fè pou timoun pa m, mwen gen pitit mwen, m gen ki soti an Ayiti, yo rive isit an 2022, epi mwen menm, kon yo gen yon ane, mwen antre nan pwosesis la pou yo, m kapab di w pwosesis la pa dire menm yon ane, ebyen yo gentan natiralize brezilyen. Men se senpleman, depi timoun nan genyen yon ane nan tè a, li te antre isi Brezil san l pa t ankò gen 10 an, ou kapab fè pwosesis la pou li. Ebyen, lè dosye a fin apwouve, sa wè, sa n ap gade la, se dosye pa m nan ki te apwouve, w ap gade, w ap wè nimewo 1 an, se lè dosye a kòmanse, epi nimewo 2 a, se lè nou fin ranpli dosye a, analize dosye a. Lè polis federal fin analize l, polis federal ap rele w pote dokiman yo ale pou yo wè dokiman w te mete sou sistèm nan, èske yo se yo reyalite. Ebyen, yo ap mande w pou w pote orijinal la. Ebyen, lè w fin pote orijinal la, li verifye yo, ebyen, li wè tout dokiman oke, ebyen, li voye li nan ministè jistis. Ebyen, lè l voye li nan ministè jistis, se la li pa pran anpil tan. Li pran 15 oubyen 22 jou. Mwen nan ka pa m nan, li te pran 22 jou, men li pa t rive mwa. Epi, ministè jistis fin analize dokiman yo, ebyen, li rive sou final. Vle, ou menm menm pou kont ou, ou p ap bezwen yon moun fè pwosesis la pou ou, ou kapab fè l pou kont ou. Se senpleman, tout dokiman yo mande m yo, y ap mande pou w mete dokiman sa yo sou sistèm nan, epi lè w fin mete dokiman yo sou sistèm nan, lè yo rive nan twazyèm pati ki se minis, ki se polis federal la, y ap rele w, y ap voye yon imèl ba ou oubyen di w, nan ka pa m nan, se yon imèl yo te voye, ebyen y ap mande pou w pote lòt dokiman yo, orijinal yo ale. Ebyen lè w fin pote dokiman orijinal li ale, y ap voye nan ministè jistis, epi ministè jistis ap analize l. Lè ministè jistis fin analize l, w ap wè l make processo finalizado. Ebyen se konsa ke li te ye pou ka pa m nan. Ebyen, kisa ou menm menm ou bezwen konnen? Ti. Timoun nan depi li rive isi Brezil, li pa t ankò genyen 10 an, depi li genyen yon ane, li konplete yon ane, ou kapab antre nan pwosesis la. Ou menm ki adilt, depi ou gen 4 an Brezil, ou kapab antre nan pwosesis natiralizasyon. Men genyen 2 dokiman ki pli majè, ki pli yon ti jan konplike pou jwenn, yo mande, men ki pa difisil. Y ap mande yon bon ti travay pou kapab jwenn 2 dokiman sa yo, ki se 2 dokiman ke yo ye. Premye dokiman an se yon dokiman ki apwouve ke ou pale pòtigè. Si w ap etidye isi Brezil, e yo mande dokiman sa yo, se pou adilt, se pa pou timoun, se pou majè, konprann? Plis ke 18 an. Depi ou jwenn dokiman sa ki se dokiman ki apwouve ke ou pale pòtigè, oubyen avèk lòt dokiman y ap mande w ki se yon kazye jidisyè nan peyi Dayiti. Se 2 dokiman sa yo ki yon ti jan pètinan. Yon dokiman ki apwouve ke ou pale pòtigè, epi kazye jidisyè ki soti nan peyi Dayiti. Kazye jidisyè a, e fòk lè li fin fèt nan peyi Dayiti, fòk li legalize nan 3 ministè yo, ministè jistis, ministè dèzafè etranjè an Ayiti oubyen pakè. Epi lè li fin legalize nan 3 ministè sa an Ayiti, pou l al legalize nan anbasad Brezil la an Ayiti nan santral la, epi lè l fin legalize nan santral la, epi y ap voye l pou ou isi, yon moun ka pote oubyen y ap voye l pou ou isit nan Derachel oubyen nan Sidex, epi lè w rive isit l ap tradui an pòtigè, epi lè l fin tradui an pòtigè, lè sa a w ap kapab sèvi avèk li pou natiralizasyon òdinè. Pa bliye, natiralizasyon òdinè a, se pou adilt, majè plis ke 18 an. Natiralizasyon tanporè a, se pou timoun ki antre isi Brezil men ki pa t ankò konplete 10 an. Ebyen, lè timoun sa a fin genyen natiralizasyon sa a, pa egzanp nan ka pa m nan, la, depi w fin fè dosye a, w ap swiv tout dosye a la, lè dosye a nan ministè, nan polis federal, w ap wè sou sistèm nan, lè li nan ministè jistis, w ap wè, lè pwosesis la fini, w ap wè tout la sou sistèm nan, y ap voye yon imèl pou ou tout, epi y ap pibliye li nan jounal da União. Jounal da União nan se jounal ofisyèl Brezil, gouvènman Brezil. Ebyen, w ap nan menm sistèm nan, w ap vin gade la sou paj la, w ap klike sou Publicação do UNO. Epi, w ap klike sou li, epi w ap wè non timoun ou an, epi soti nan jounal la, epi la w ap desann li, ou pral desann li an PDF. Lè ou fin, lè non an fin pibliye nan jounal da União, la ou pral desann li an PDF pou kapab al fè LIG brezilyen pou timoun ou an. Pa bliye, lè timoun nan konplete 18 an, li pral sèlman renouvle li pou yo ba li yon natiralizasyon definitiv. Se di ke pou l kapab genyen yon natiralizasyon definitiv, li p ap bezwen fè okenn natiralizasyon ankò, paske li deja brezilyen. Ebyen zanmi m, kamarad mwen, zanmi Enfo Vwayaj TV yo, ou konnen sou chanèl sa, nou p ap kite w san nou pa ba ou tout enfòmasyon nou konnen w ap bezwen. Nou konnen sa se yon bagay ki trè bon depi ou brezilyen, pitit ou brezilyen, nou gen anpil opòtinite nou kapab jwi nan peyi Brezil. Tout opòtinite yon brezilyen kapab jwi, nou kapab jwi l. Depi avan w natiralize, ebyen, Brezil se yon peyi ki ba w menm valè li bay yon brezilyen an, li ban nou l tou, ki yon etranje. Men depi w fin natiralize, ou genyen anpil aksè avèk opòtinite ke yo kapab ofri w menm jan avèk yon brezilyen. Ebyen, se sa ki fè se yon bagay ki trè nesesè, ki trè enpòtan, ou menm ki deja genyen 4 an nan tè a, ou kapab kòmanse antre nan pwosesis natiralizasyon. Paske depi w gen yon paspò brezilyen, ou gen opòtinite pou vwayaje nan plis ke 175 peyi san viza. La a Sendomeng, ou p ap bezwen viza pou ale Sendomeng. Se sèlman achte tikè ou fè rezèvasyon, depi ou gen paspò brezilyen, epi ou ale, ou al vizite Sendomeng. Pou pi pre, mwen di w, ou konprann? Alaverite, depi ke ou genyen paspò brezilyen, ou gen aksè avèk plis ke 175 peyi pou vizite san viza. Ebyen, ou menm ki gen yon timoun ki genyen, ki antre sou tè a, li pa t ankò genyen 1 an, li pa t ankò genyen 10 an, depi l gen 1 an nan tè a, ou kapab antre fè pwosesis natiralizasyon pou li. Ou menm osi ki se majè, ki genyen 4 an depi w nan tè a, ou kapab kòmanse nan pwosesis natiralizasyon. Men pa bliye, pou majè, w ap bezwen gen yon dokiman ki apwouve ke ou pale pòtigè. Bon, dokiman sa a, si se yon moun ki ap etidye, ou kapab, ou tèmine yon kou isi Brezil, yon kou doktora, ou kapab itilize, ou yo ba ou yon sètifika, ou kapab itilize sètifika sa a pou natiralize. Oubyen si w ap etidye tou, ou kapab itilize yon sètifika inivèsite pou w kapab etidye. Genyen yon enstans isi gouvènman Brezil la mete pou moun etranje ki bezwen fè dokiman sa ki apwouve ke ou pale pòtigè a, li rele CELPE-Bras. Ebyen se yo pale a, yo fè kou sa 2 fwa pou moun nan kapab jwenn sètifika sa. Si ou pa vle fè l nan CELPE-Bras, genyen yon antite tou ki Edikasyon Nasyonal Brezil mete, e ki se ENCCEJA, ki fè yon egzamen chak ane. Depi ou pase nan egzamen sa a, sèdi ke ou tèmine klas ou isi Brezil, ou kapab itilize sètifika sa a pou ou kapab natiralize. Ebyen, lòt dokiman an se kazye jidisyè ki dwe soti nan peyi Dayiti. Nou pale sa, se 2 dokiman sa yo ki pi gen difikilte pou jwenn. Men gen anpil lòt dokiman ankò. Nou gen pou nou fè yon lòt videyo pou nou moutre w tout dokiman w ap gen bezwen pou kapab antre nan pwosesis natiralizasyon pou Brezil. Ebyen, se la n ap kanpe ansanm avè w. An gwo, se sa nou ba ou pou natiralizasyon brezilyen. Se 3 tip natiralizasyon: natiralizasyon tanporè, natiralizasyon òdinè e natiralizasyon estrawodinè. Ebyen, se la nou rete ansanm avè w, zanmi. Nou swete ke enfòmasyon sa a te sifi pou ou e ou kapab pataje videyo a, bay yon like, paske ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ebyen, rete nan de bra Papa Bondye, nou kapab rejwenn ankò nan yon pwochen videyo. A la pwochèn! Tchaw!